Bonswa cheri doudou m yo, kòman nou ye? Èske nou tout anfòm? E wi, mwen kwè nou tout anfòm o non de Jezi. Bon, jodi an mwen vini ansanm avèk yon diferan videyo pou nou. Nou gentan wè de kiyès mwen vin pale jodi an. Mwen vin pale de yon atis, yon atis ki nan sinema depi l tou piti. E jounen jodi a, ki gen yon bagay ki rive, ki vrèman fè mal. Mwen pa konn pou tout moun. Jodi a mwen vin pale de Fobo. Gen anpil moun ki rekonèt Fobo. E paske nan epòk Fobo, YouTube la potko tèlman popilè konsa, men alèd de Tele Kreyòl chèn 64, yo te konn bay anpil plèzi. Li, e Fobo arebò Anpreswa. Moun sa yo te konn bay anpil plezi. E ann di tout staff la te konn fè moun ap ri, bay anpil plezi. E jounen jodi a sa k rive Fobo a, sa fè n santi e atis ayisyen yo pa jwenn yon vrè ankadreman. Sa fè mal anpil. Si jounen jodi a Fobo ka malad e Fobo genlè pa gen yon resous pou l ta kapab jwenn yon tretman avèk maladi l, paske lajan l genyen li fè konnen tout pase, li vin pa gen lajan. Sa vle di, kèlkeswa moun ki ka ede l, ede l, paske l te konn retire strès, li te konn ede nou jere strès nou yo. Depi w tonbe sou yon videyo moun sa yo w ap gade, ou pa ka pa ri paske yo te act trè trè byen. Mwen te renmen fason yo nan sinema. Bon men kounya Fobo malad e Fobo jis ap mande èd moun ki kapab ede l pou l kapab jwenn yon satisfaksyon pou maladi l. M pral kite nou tande yon ti bout entèvyou kote Fobo t ap pale de maladi l e l te menm di kisa l fè l ap peye, si l te kapab li ta mande Bondye kisa l fè l ap peye. An nou swiv ti entèvyou sa ansanm. E m toujou ap reflechi, kisa m fè moun? Kisa m fè moun menm? Se yon bagay, menm si m te gen pouvwa oubyen m te ka al kay Bondye, m ta al jwenn li pou m mande l, pou l te di m kisa li wè m fè de mal, pouki tout soufrans sa yo. Epi, de la menm, m gentan santi yon dekourajman. M gentan santi yon dekourajman, epi dlo kase nan je m. Pow! Kote dlo kase nan je m nan, epi m lage kò m sou yon pil, sou yon pil raje. Tankou ou konnen nan zòn andeyò yo, e raje. Epi m lage kò m nan raje a. Je m ap ponpe dlo. Epi manman m ki vini, manman m ap leve m a tout lòt 3 lòt moun yo. Manman, je m ap ponpe dlo, je manman m ap ponpe dlo, je ti frè m nan ap ponpe dlo. Kòmsi m vin wè m santi m dekouraje. Se yon dèt. E vwala, sa se Fobo. E moun ki a chapo a, se Arebò, epi sa se Fobo. Ok, si w ap gade pèsonaj ki sot pale talè a avèk pèsonaj sa, w ap wè se 2 moun diferan. E poutan, se toujou menm Fobo a. Sa vle di, sa ki vin rive jounen jodi a, li fè mal anpil, anpil. Sa se lè Fobo te kòmanse gwo. Lè l kòmanse granmoun, li kòmanse gwo. Ret gade tout videyo a, guys, pou w kapab al wè kote Fobo te konn ap fè moun ri. Vwala, jounen jodi a, Fobo malad. Daprè fason li ap eksplike, li kòmanse dekouraje paske l pa konn sa l fè moun, genlè se maladi fetich. Ou pa bezwen fè moun pou moun fè w. Yon moun ki te konn ap fè moun ri, yon moun ki te konn ap met lajwa nan kè moun, ede moun retire strès lakay ou. Jounen jodi a, daprè sa l ap eksplike, èske se pa maladi fetich, nou pa konnen. Bondye sèl ki konnen. Men arebò, se yon kay li vin mande, m pa ka ofri l chèz, li bezwen yon moun, moun nan pa ret la. Ah, madan gwo motè, koza ti grenn pa pou mwen non. Depi m vin bò isi a, m gen yon granmoun ou ye, ou pa son timoun. Ou pa son timoun. Kisa w di a? Ah, kòman kisa m di a? Sa w di la menm? Sa w tande a? Ou poko konn nimewo pye w. Konsa fè l pito. Men wè, konsa fè l pito. Ou poko konn nimewo pye w. Nimewo pye w se 400. Kòman l pa konn nimewo pye m la? Li se ka son ti nonm frekan mesye. Li se pòtre a yon tchoul. Ah ah, gade, kòman li te gade, gade. Gade yon fo bouaj. L ap, ti pitit la ap mache avè w la, se pou ka netwaye devan pou l ka mache. Pou ka netwaye wout la, bon sa w genyen? Se pa tomat. Tchoul. Ki yon bèl timoun sa? Ki tchoul ou t ap rete pou m depase de madanm. Kisa m t ap gen pou yon jou m konn pran bay a kou? Gade figi fatra. Ou bèl timoun ou ap mache avèk bagay sa deyò la. Men tankou menm sak sou ou la gade. Kòman sak sou mwen an? Ou genlè pa wè m. Bon e ou menm sak sou ou la? Oh, sak sou mwen ou genlè pa wè. Ah, kisa k sou ou? Men mwen, men mwen ou pa wè. Men mwen, men mwen. Youn nan tou sanble avèk ti komik mwen wè k 4 è, 4 è l ap gade nan televizyon yo wi. Non, misye sanble yon bagay la wi. An kisa? Fò di manchèt koulin. An m sanble yon manchèt koulin e ou menm ou sanble yon. Li gon chemiz lakansyèl la wi. Koulè lakansyèl? Li sanble yon vye sèp. Gade, li gon chemiz lakansyèl sou li plen koulè, gade. Li pran trap. Ebyen mes amours se jan nou wè a se konsa Fobo te konn ap fè moun ri ok se li menm menm pèsonaj sa wap gade devan w nan la se li menm e se li menm ki tap mache ansanm a demwazèl la ki tap fè diskisyon avèk arebò ok enben nap ede li priye paske Bondye kapab rezoud pwoblèm li an Bondye kapab geri l se te yon plèzi cheri doudou m yo mèsi a tout abòne mwen yo mèsi avèk ou menm ki pral abòne bye.